Ka voye l. Yes. La, m ka fè apèl mwen an pou pwomis. M ka pran non la pou demen an rive la. Kilè l ye la? Dat sa Dave poko rive jwenn nou toujou. Li pa ka ban m randevou menm. Yo. Oh, oh, ap gad lè men. Ah, ah, m rive sou nou la. Kounya m apèn m ap di sa k pase poko rive toujou. Ah, depi m te di m ap vini men. Ou te konnen m ap vini ou pa? Ah, men ou di m w ap vini byen lontan, men m ap tann m pa ka wè w. Sa k genyen menm, ou di w te vini men, pale m. Frè, pou jan kè m kontan la, ou panse m t ap fè erè sa m pa vin kote w la men? Sa k pase konsa? M bon sou fanm nan men. Sa w di m la, e pa ti fanm ou k ap pale, m k ap pale avè l la menm? Sa fanm sa fè m pase men. Chak lè m ap imajine bagay sa men, m anvi kriye wi men. Yo, si w te ka imajine kijan mwen menm, ki pa t ap pale a fanm nan m kontan pou ou. Pase pou jan m wè ou t ap soufri menm, ou te sanlè pèdi tèt ou menm. Yo, e pa lè m ye vre papa, depi w wè w di sa menm. Monchè, sa k fè m tcheke w la menm? M bezwen al wè fi a menm. M pa konnen menn, bon, pase piti kou gwo menn, w ap jere patnè w menn. Yon ti kòb m te pase prete nan men w la papa. Sa w di la menm, kòb ou bezwen? Alèz monchè. Patnè mouye menn di m tcheke w. Si m ta di w yon bagay menn, ou p ap kwè m non papa. Gade m byen menn. Ou wè jan m ye, ou wè jan m abiye? E pou moun pa konn afè m, wi frè m pa gen yon goud sou mwen non. An epi sa w t ap ban m randevou a menn, ou ta di m sa nan telefòn nan menn, m pa t ap kite w vin jis la pou granmesi monchè. Ban m di w yon bagay menn, gen de bagay e pa nan telefòn pou yo pale menn, fòk mwen wè avè w fas a fas pou m di yo menn. Yo, m vrèman dezole menn, m pa gen yon goud la non frè. Kote espwa m genyen wi menn. Monchè, m pa wè sa m te ka di w la non menn. Bon menm mwen menn m te bezwen jere yon mwayen la menn, tout moun m tcheke papa m pa bon menn. Sa m pral fè la menn? Bagay yo yon ti jan konplike menn. Detan di fanm nan m ap vin lakay li. Sa ka ale nenpòt kijan, ou konprann bagay yo, men ou konnen, ou fè tout tan sa pale anfan, ou pa ka rive nenpòt kijan devan moun sa. Ban m di w yon bagay menn. Ou wè dèfwa, se jès la ki konte menn. Ou pa oblije gen yon pakèt bagay pou pwouve yon moun ke w renmen l. Ou wè sa m di w la? Oubyen pou pwouve yon moun ke ou te kontan wè l. Prezans ou sèlman gentan vle di yon pakèt bagay. Ou wè sa m di w la menn? Si ou vle ale, ou ka toujou ale menn. Se vre ke ou fè fanm nan yon ti kado, yon ti flè kèlkonk. Sa t ap yon gwo jès, men si w pa genyen l menn, ou pa oblije rete pou sa. Se sèl sa m te ka di w menn, paske mwen m pa bon menn. Bon m di w baz, menm kòb machin m pa genyen non menn. M pa ka fanm nan non menn. Ah monchè. Men ban m di w non, li ret lwen anpil? Wi menn. Lè w rive, lè w fin desann machin, fò w pran moto menn pou antre anndan papa menn. Sa va papa. Ka w grav la wi. Ebyen, sèl sa m te ka di w menn, w ap degaje w ale apye menn, w ap fè sa pou lanmou. Se lanmou. W ap fè sa pou lanmou menn. M pa genyen non. Ban m di w yon bagay, e pa paske, non, non, e pa paske m vin mande w prete kòb la. M vin mande w prete kòb, e paske patnè m ou ye menn. Se pa poutèt sa pou w ap di pou m al kay fanm nan, pou m ap prale apye. Pandansetan m di w konsa m ap peye machin, apre sa fò m pran moto pou m antre. Kounye a w ap sou mwen menn. Ah, m pa renmen sa w di nan. Ah, monchè. Kisa m di w m te gentan pa patnè la. Ah, monchè. Se yon reyalite menn, w ap fè sa pou lanmou. E pa renmen w renmen fanm nan? E renmen w renmen fanm nan menn. W ap jis ale apye pou sa menn. M pa wè pou ki rezon m gentan pa patnè la ankò non menn. Antouka papa menn. Yo, jan m di w lan papa, m vrèman dezole menn. M pa ka jere w non. M pa jwenn li, men ok, frè n ap ale. Men, oh, konsa w ale menm? Sa k ap pase misye konsa misye pa fè dèyè? Antouka, Bondye wè se gen m pa gen, si m te gen m t ap jere misye. Sa vit sa vle. Ay. Alo? Bonjou bebe. Kòman w ye? Tout tan m ap tann ou, m pa janm wè w. Ah, men non, se twòp. M pa ka tann, m pa ka tann ou bebe. Degaje w. M pa sanble w pran tout tan sa pou w abiye. Mwen atann. Baby. Oh, baby. Chéri. Dat m ap tann ou la. Ah, baby, ou konnen fò m te prepare m te vini, baby. Oh, tout tan sa w pran? Kòman w fè bèl konsa? Mwen bèl? Anpil, cheri. M panse m t ap vin ankò, wi. Cheri, ou panse m t ap janm rate yon okazyon konsa? Ou fè tout tan sa. Ou konnen fò m te prepare m, baby. Ou konn sa, nou pran twòp tan. Aprè m pa ka tann baby mwen non. Baby, ou konnen m renmen w anpil, cheri. Vrèman? Ou konnen m prè pou m fè tout bagay nèt. Ok, baby, si m di m pa renmen w, ou mèt pran m nan manti. Tèlman se yon moun kòmsi ki sibi nan yon relasyon. A chak fwa m eseye ofri yon lòt moun kè m, m pè. Paske m soufri twòp. E sa m sot pran la, m pa vle sibi menm aksyon an ankò. M pa vle ni kriye, ni soufri. Si w vin sou bagay serye, ale non. Men si w pa vin sou bagay serye, bon, ou mèt ale paske m p ap fè. Cheri, ban m di w. Ou mèt fè m konfyans, baby. Se paske ke m chwazi w. Ou toujou gen bèl pawòl non menm. M vin pou m konstwi. Ou di m fè w konfyans. Atansyon avèk kè m. Kòm li brize deja, m pa pè pou l brize ankò non. M pwomèt ou sa p ap rive. E gwo koze. Oh, sista. Kòman w ye la sè m? Anfòm wi. Sa k pase? M la wi. Dev, m prezante w sista m. Ok. Se Olia. Olia se Dev. Bonswa, Olia. Bonswa, Dev. Anchante. M kontan wè w wi. Mwen tou. Anfen. Se sè m wi. Anfen, pwoblèm yo pral fini nan kay la. Kòman sa? Kontan pou ou, anfen pwoblèm yo pral fini nan kay la. Kòman pwoblèm yo pral fini an? Men, m kite nou wi, m lèse nou wi. Ou prese ale wi. Enben ok. Dakò. Ou fon ti rete toujou pou w ale. Bon, baby, m gen kèk bagay pou m al jere. M ap oblije ale. Love, m te kontan wè w anpil, cheri. Mwen menm tou, bebe. Konnen m ap pase yon sipè jounen. M konn sa. Toujou. Baby. Alo? Yo, kote w ye la? Wi, baz la m gon zen cho pou ou la. Enben ok, tann mwen nan baz la m ap vini. Dakò. Bon pitit, kote w ye nan peyi a? Pa m la sè mwen, maladi a fin avè m. M al lakay ou a, matant ou di ou al andeyò paske w malad. Ki bò sa, andeyò ki bò sè m? Se malad m malad, m pase kay yon ti zanmi m fè kèlke tan, ou konnen moun sa yo tèlman pale anpil nan tèt mwen, m pa ka sipòte. Bon fyèv a yon grip k ap ban m pwoblèm pitit, kounye a m oblije al kay zanmi m nan m fè kèlke jou, jis pou m pa tande pale anpil la, ou konnen. Ah, poukisa m pa janm wè w la? Antouka. Oblije, e pa fòt mwen non, m oblije cheri. Olia wi, ki di m li gon randevou avè m piti, kounya si m pa t la e la m t ap kanpe m tann li. Asireman l gen yon zen pou ou ma chérie. Depi fi sa rele m pa tripotay l ap fè avè m. Ebyen tann li pou wè sa l ap di w, m pa konnen. M tande n ap pale mal, sa k gen la? E kiyès k ap pale w mal? En parlant du loup, on voit sa queue. Ma chérie, pale w mal, à quoi bon, ma coco? Men li tou ta rantre nan mitan moun tifi sa. Toujou sou zen. E ou menm, kote w ye fi? Pitit, grip a fyèv k ap fin avè nou, ma chérie. Anyen ankò non. Lanmou ret twò pre m wi, se grip a fyèv k ap fin avè w. Pitit. Désolée, ma chère. Men mwen, men mwen, men mwen. Sa gen la, ou pran pi cho pase m. Ou konnen depi ou di m ou gon bagay pou di m, ou konnen kè m cho, m pa, konsa m ye, ou konn sa byen pwòp. Devine kiyès ki di li gen mennaj? Mwen m pa lan devine, ou gon bagay pou vin di m la tou di m li. Kote bagay la ya an tou kwit li la. Sa fè w pa ka devine kiyès ki di li gen mennaj la? M pa ka lan devine, ban m zen an. Pa gen moun ki gen mennaj piti. Wi, zen sa poko pou ou. Wouch! Désolée ma chère. Oli. Ki Oli? Sista m. Poko, sèl ou k pou te gen mennaj piti. Wi, zen sa poko zon. Wouch, piti. Pa bezwen ban mwen ankò. Wi, sè m. Hey! M fache di w, mwen kwè nèg la. E m wè pou nèg la, mwen kwè nèg la tout kò m fè chè de Kounya Oli a, ou serye? Sa e nèg, sa e nèg sa w la w ap pale la wi. Gon pwoblèm nan sa? Kòman se gon pwoblèm nan sa? Ou pa ka fè bagay yo konsa non. Ou pa ka tripotay lè fini pou bouzen anplis. Bagay sa pa bon. Mezanmi. Pou m di w yon bagay ma chérie. Si w pran, ou bezwen pran mennaj. Eh, konbyen fwa pou m di w zen sa pa gade w? Non, sa se yon konsèy li ye. Malonèt, kantite malonèt ou vle a, m ap kontinye di w sa. Ou konn sa k pase? Baz la gen tripotay, baz la pa gen bouzen cheri. Pa fè sa bebe. Si w ap pran mennaj pa w, e pa mennaj pa m m pral pran. Kidonk mwen menm avè w nou p ap ka ret zanmi. Nou p kapab. Si mennaj la pa vini m pa konn. Oh mon Dieu. Sa w ye menm? Ou wè ou menm, ou se baz mwen. Ou wè tenten w ap vin pale m nan la, pa pale m ni ankò. M vin esplike w yon bagay, monte jwenn vin esplike w afè mwen, m p ap esplike w. Olivia, mwen se zanmi w se vre, men gen kèk bagay m p ap ka pran nan men w. Sa w vin di m nan la li depase ma chérie. Ban m di w, dayè m granmoun m fè sa m vle. M fè sa bon ki me sanble. Sa vle di pa gen anyen pou vin di m. M te chwazi vin di w sa, m te vin di w l pa gen anyen pou di m ankò. Pa m w t ap di m sa pou m fè. M di w nèg la mache nan san m, m renmen nèg la. Poukisa w te vin kote l menm? Ey, konbyen fwa m di w sa pa gade w? Cheri, fache, kontant, m ap di w sa m gen pou m di w la, ok? Ou te jis vin kote l pou ba w konsèy. Ey, kote w soti a tounen la tande! Men cheri. M pa tande w nan afè m ap pale a zanmi m. Ou mèt di sa w vle ma cocotte. Nou tout se menm, wouch!